Bonjou, bonswa tout abone Union Promo yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote pou nou yon videyo ki trè tris pou mouvman rap kreyòl la e ki tris anpil pou fanatik Wendyy yo tou. Jan nou ka wèl nan kòmansman videyo a, Wendyy malad anpil anpil. Ou menm ki kwè nan Bondye, e nap mande w pou priye pou Wendyy, tout fanatik Wendyy yo, priye pou Wendyy paske eta sante Wendyy pa nòmal menm nan moman la. Daprè sa yo fè konnen, yo di ke Wendyy se yon pwoblèm mistik ke li genyen. M pa konnen kòman sa, e kisa k koz, e kisa k koz pwoblèm sa a vrèman, men daprè anpil moun, yo di se yon pwoblèm mistik ke li genyen. Ann al gade yon pòs ke CJ Design li menm li te fè sou sa. CJ Design li menm ki te fè yon pòs kote ke li te di, Wendyy Traka sot gen gwo pwoblèm nan ayewopò Toussaint Louverture la. Atis la tonbe kouri nan ayewopò la avèk yon sèl pawòl ki se mennen li jwenn manman l. Atis la t ap vwayaje sou vòl Air France. Pointe-à-Pitre, se la lapolis te kenbe l, yo kalme l, ta sanble se pwoblèm mistik ke atis la genyen. Bon, m pa fin di se pwoblèm mistik, men daprè anpil moun se pwoblèm mistik ke li ye, e daprè CJ tou, se yon pwoblèm mistik. E jan m di nou an fanatik rap kreyòl yo, fanatik Wendyy yo, priye pou li paske sèl sa m konnen eta sante Wendyy pa nòmal nan moman. Yon lòt kote nou gentan gen Breaks ki voye mesaj pou fanmi atis lan avèk atis lan pou yo kapab jere sa paske jan nou konnen l lan Wendyy jèn toujou e Wendyy e fèk kare fè bon travay nan mouvman e pèdi yon moun tankou Wendyy nan mouvman la nan moman li pap nòmal menm. Ann al gade ansanm pòs Breaks te fè an. Breaks te poste li di, M pa konn sa atis la genyen, m pa vle opine tou. M ap jis mande Bondye pou l gide fanmi li nan bon direksyon kote ki ka met misye anfòm. Mennen li lopital, jete dlo nan Leyogàn epi priye. Fè tout bagay pou l refè. Sa se pòs ke Breaks li menm li te fè. Bon, ann al gade ansanm pòs Chichi te fè maten an la. Chichi li menm, jan nou tout konnen an, ki se mennaj Wendyy, ann al gade ansanm pòs li te fè maten an. Chichi te pòs, li di, Èske w kwè ke lapriyè pa gen chèn li pa ka kase? Si w kwè sa menm jan avè m, ebyen priye, priye, priye. Pa priye jis pou n priye non, men priye avèk lafwa. Pa priye pou atis la, pou king nan, men priye pou frè nou ke y ap pèsekite. Sa se pòs ke Chichi li menm li te fè. Tout fanatik Wendyy yo, priye pou li paske l ap travèse yon moman ki trè difisil la, ke w te fanatik Wendyy ou pa, ede l priye, ede l priye paske nan moman li ye la, se sèl nou menm avèk fanmi l ke li genyen ki pou ede l jere tout bagay an byen. Epi pa bliye like videyo an, pataje l ak zanmi w fanmi w pou yo kapab enfòme yo de tout sa k ap pase konsènan atis nasyonal ak entènasyonal yo. N ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!